Bon m fon ti kanpe, bon m fon ti kanpe. Bebe, fon ti tann cheri. Pa bliye m te di nou deja, on moun ou ka gen preferans ou. E m toujou ankouraje nou pou ke nou respekte talan de chak atis ke n gen nan milye a. Mwen menm m pa nan lojik kraze youn pou lòt la. Men lè n ap chita dè analiz e nou vle ke se dè analiz ki rasyonèl, fò nou ka gen kouraj pou ke nou asime on seri de bagay. M pa di sa lè m di l pou ke mwen kraze on lòt atis oubyen pou m kont on lòt atis. Men an tèm de valè entrensèk, an tèm de sa atis yo gen anndan yo de manyè natirèl, de don ke Bondye ba yo, yo fèt avè l. Ou wè sa, se pi bèl jwè ki gen nan moman an. Li pi konn chante, li pi fò! Pwen ba! Pwen ba! Nan deplèz a fanatik lòt moun k ap eseye alimante diskisyon, k ap eseye alimante deba, de konparezon de li menm a lòt. Ekout, mwen menm, j'encourage le respect de tous nos artistes. Men, kòmsi, pou nou gen zòrèy mizikal, kòmsi pou tande Bedjine k ap chante, epi pou pa di sa sonnen diferan nan zòrèy ou. Sonje m te di nou bagay isi a, lè Bedjine ap chante, la voix de Bedjine à elle seule est une mélodie. Pa egzanp, nou wè l ap chante la, li pa gon djaz k ap fè bodo bodo dèyè l, li pa gon djaz k ap fè gwo kout akò, gwo kout kibòd, gwo kout gita, à sa voix seule, avèk yon kibòd sèlman k ap akonpanye l, epi gade tout emosyon li transmèt. Gade, gade koneksyon l avèk piblik la. Le public est en train d'assister à une soirée inoubliable. E fò m di nou sensèman, nou manke gen sa wi nan biznis nou an. Majorite sware mizikal nou yo se vin al gade kanpe devan djaz. Bedjine se youn nan ra atis, si l genyen des musiques de ce genre, Mimine Dorcéus, nan katalòg mizikal li, ki ka chita nan sal de spektak kote ke moun a soulye, Gran zotobre a kò l vin chita epi k ap tande Bedjine k ap chante san ke se pa oblije kòmsi m ta di yon ekip 10, 12 mizisyen akonpanye l pou ap di voye konpa moute leve de men anlè. Non! Bedjine a cette capacité. E m panse ke l genyen l plis ke yon pakèt lòt moun k ap chante. Sa pa vle di lòt yo pa bon. Nou gon pwoblèm nou menm lè yo di entèl pi fò nou toujou rantre nan lojik se kòmsi n a di moun nan di lòt yo pa bon. Non se pa sa. E se sa k fè anpil fwa m toujou akonpanye l de ce talent, cette capacité intrinsèque. Sa atis la genyen an li menm anndan l kòm don. E si w ap fè konparezon an, analiz konparativ la, mwen dezole, mwen dezole, mwen dezole, mwen dezole. Non, Bedjine, Bedjine just pi fò ke tout, Bedjine pi fò ke tout moun k ap chante la. Sa pa vle di ke lòt yo pa bon, lòt yo bon nan nivo yo. Men sa a, en en, nan, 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 nan.